Tankou se espre live lanfè. Li mare men li ban m on sèl kou. Sa fè m pa dekouraje. Se pa senp kou li yo anpi pa kou sou sèl jou. Lavi bay se fi kite pou grandi. E ki lè. Rapè sa rele Abdolah Tèt Bobis, ki menm eseye kopye King Sweet a la lèt. Ke se swa ni o nivo stil, ni o nivo lirik, n ap wè konplètman misye pase san okenn pwoblèm. Men sèlman, se kèk pawòl ki pa fin soti byen nan sa misye ap di yo. Pwochèn fwa nan lòt mizik, m panse staff misye ap eseye fè tout aranjman pou jere sa. Rete la, m pral eksplike w kèk detay sou atis la. Byenke nou poko konn tout enfòmasyon de atis la. Deja, si w te renmen sijè a, like li san n pa pèdi tan, so ann kòmanse videyo a. N ap eseye fè yon paralèl avèk 2 mizik sèlman, ki se mizik King Sweet la ki gen pou tit Ki plan w pou mwen e mizik Abdolah Tèt Bobis la ki gen pou tit M ap trase plan m. Brèf, atis la eseye repwodui prèske menm sèn avèk King Sweet. Kote ke nou ka wè byen nan kòmansman videyo King Sweet la, li te yon kote ki ta sanse abandone, men se anndan yon legliz. Li t ap viv Bondye pou manman l ki te mouri a. Men, nan pa ka Abdolah se diferan. Ta sanble klèman se nan yon ansyèn bitasyon ke misye antre pou l al dèyè fòs, puiske nou anndan gen anpil balèn ki limen. Rapè a te jis eksprime l nan videyo a pou l montre nou mond n ap viv la, s on mond ki chaje mechan. Men, pou kontrekare mechan sa yo, ou sipoze fè apèl a dè fòs pou kraze obstak yo sèlman ki anpeche w avanse. An gwo, se sa atis la pale a. Sèl kou, sa fè m pa dekouraje. Se pa senp kou li yo anpi pa kou sou sèl jou. Lavi bay se. Premye bagay m renmen wè nan misye, se foug misye avèk godas li met deyò. Li chache konn kijan pou fè etid mache an trè byen, jis pou l avanse. Pou l wè egzakteman atis k ap mennen nan endistri an. Briskman, misye parèt sou mache a vre e l fè tout moun etone. Mwen panse ke atis la ase entèlijan antanke premye aparisyon l nan mouvman. E sa montre ke travay King Sweet lan fèt paske l enfliyanse pa yon pakèt jèn. Dezyèm bagay misye fè, li itilize menm enèji King Sweet genyen nan vwa l la pou l repwodui egzakteman sa l vle fè a. E l ap menm difisil pou yon moun ta konnen kiyès k ap chante la, si se Abdolah oubyen King Sweet. Anpil moun gentan ap kritike ti jèn nan pou sa l fè a, men m pa wè anyen ki grav. Menm King Sweet, si l ta wè misye, l ap ba l anpil respè pou travay sa. Twazyèm bagay mwen wè, fòk atis la ta mete plis estrikti nan sa l ap fè a. Jiskaprezan, s on trè bèl tèks atis la ekri a. Si sijè a te enterese w, pa ezite ba l yon like, e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, pa ezite di sa nan espas kòmantè a, n ap tounen pou yon lòt videyo.